Flav in the house, Mackendy Evans in the house. I mean, what's going on, guys, man? What's going on? What's going on, Flav? Oh, poze, poze, man. Tèlman wè teknoloji devan m nan, m pa konn kote m kòmanse. Ou ka gade la, nenpòt kote. Kamera la, kamera, kamera. Ouais, se pou sa m di, c'est comme ça on fait, c'est jamais autrement, c'est comme ça. Alors, big up Flav, big up Evans, big up Mackendy, m pa konn kiyès ki vle kòmanse pale avan. Alò, mesye, Yeah, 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 sa gen la, sa gen la. Mwen, m pa tande m non la. Uh oh. Sa se, voilà, sa se Evans Chakay Toutou. Yeah, Chakay nan kay la. Le manager Chakay Toutou. Evans, encore une fois, encore une fois. Anpil teknoloji. Yeah, yeah, sa gen la, Chakay nan kay la. Big up. Epi se Mackendy. Se konpa. Yeah, teknoloji ap tiye moun la, wi. Se sa, eh? Ok. Tèlman gen telefòn ki konekte. Telefòn ki konekte, bagay, yo kòmanse gen Yeah, son. Yon ti feedback la. Talè, n ap rezoud sa nan yon moman. Bon, voilà. Alors, Flav, mikwo a mache, se sèt. Wi, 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 c'est sûr. Bon, m panse se mwen li ye, wi. Se Flav ki atis. On ti desann sa. Wi, wi. Facebook Live reprezante nou sou Chakay Toutou an la, Evans, e nou sou pa m nan la. E anpil moun ap di Kiss you Flav, big up yourself, respekte, respekte. E tout fanatik mwen yo ki wè dènye videyo Gabel la, kenbe S an, fò n reyaji kounya la, fè zanmi n konnen ke m live, ok? Alors, avec Bobby X et Will. Trankil, trankil. Alors, Mackendy, welcome on Groove Motion Radio Canada. What's going on, brother? Bon, nou poze la, se ki di ke ou ba nou envitasyon an, nou oblije vini pou nou show support Mackendy Desico Max. Nou la, nou vin kenbe yes nou. So, n ap fè yon travay ekstraòdinè la, paske Flav se pa sèlman videyo misye fè, kounye a misye ap kontwole videyo. Flav o teknik. Yo, ki jan w fè sa la? Mwen renmen sa anpil, wi. Mwen renmen jan w kontwole sa, wi. Wow. Pou moun k ap gade nan live pa m yo, Flav ap fè yon bagay malè la. Wow, bon bagay, cheri, bon bagay. Et voilà, et voilà, ankò, Flav, mèsi. Will, w ap fè timidite jodi a, kwa. Timidite, pa gen bagay konsa, se yon bèl bagay aswè a, tout zanmi yo la, ou konprann sa, n ap tchile an zanmi, aswè a se yon bagay zanmi k ap fèt, ou konprann? Wi, wi, wi. Bon, voilà, alò Flav, ou pral pale nou de six pack talè, anvan pale nou de videyo, ou pral pale nou de six pack la. Alright. But, mesye, but, I mean, to start, man, how was your Thanksgiving, man? Bon, ale non, Chakay. Man, ou pa wè gwosè vant mwen? Ou byen manje. Ebyen, yè swa se la nan studio a, m fin manje. M fin byen manje, byen bwè. Voilà, Mackendy, nou konnen te la jiska 4 è, 3 è du maten, quoi. Your Thanksgiving was great, right? Bon, Thanksgiving nan te trè poze, ou konprann, jodi a m oblije repoze paske yè, m trè, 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 trè byen pase. Alò, Flav pa t manje paske kòm misye gen six pack, misye ap veye six pack. Wi, non, definitivman, fò m di w, Bobby, man, m te manje vrèman, men m pa ba w manti. Jodi a m fè 2 vwayaj nan gym nan, m ale maten an. Avan m vin la, m sot nan gym nan tou. Paske lè w fè yon videyo konsa, man, ou fò w gon jan pou w ye, man, ou oblije kenbe yes ou. So, m oblije al nan gym nan, men m p ap ba w manti, yè, m te byen, byen manje, man, avèk la familia. Se pou la premyè fwa nan 4, 5 an. E m pase Thanksgiving mwen lakay, so m te pwofite al wè fanmi an, manman, matant, tout moun nèt, man. So, se te ekstraòdinè. So, lè w al nan gym nan, fè yon ti kouri pou w eseye tout sa w te fin manje yo. Tout sa m manje yo, m pèdi yo jodi an, m ap eseye gade si m ka ale demen ankò, men fò m kenbe yes mwen, men fanatik yo, gon jan yo abitye wè m kounya la, fò m kenbe l, m pa ka parèt kwè Mackendy. Oh, Mackendy poze la. Èske lè w al nan gym nan, w al nan gym nan ou fè foto, fè videyo, oubyen w al nan gym nan ou travay? Paske mwen fè anpil foto. Mwen fè anpil foto, anpil videyo. Non, paske m pral ba w, onètman, e sa k fè m renmen chill avèk baz pa m yo, m p ap ba w manti, e se laverite, tout moun ki branche, m pral ban nou ti istwa byen vit la. Se paske apre mesye wè foto avèk videyo Gabel lan, m gen mesye Bobby X, m gen Evans, m gen Mackendy, nèg yo kreye yon gwoup pou nèg yo trip sou mwen, nèg yo di se Photoshop, nèg yo di se ban m yo ban m vant lan. So, m oblije moutre moun yo ke m al, yo di se yon app m gen. M oblije moute, m ale nan gym nan, m moutre yo foto, m moutre yo it's hard work. M travay di pou li, paske gen patnè m yo ba yo six pack, yo panse tout moun y ap bay six pack. Voilà mafia. Ou vle di pa w la natirèl. Non, misye fon, ou fon gòl a men. Wesh, wesh. Ou fon gòl. Alò, Johnny Red Light, m ap salye sou track sa. Monchè, sa k te bèl lan, lè m gade m wè Flav soti yon posture, man, m wè misye six pack. Misye tèlman trase, w a di yon desen, man. Menm kote a m fon ti gwoup, m di, yo, sa, oh, app Flav ap itilize an, m bezwen l tou. Jiska prezan, menm Nick li pa bay app sa. Non, Nick Charité. Non, fò m di w, non, m te oblije moutre moun yo lè m al nan gym nan, m travay seryezman, paske Bobby se yon nèg, man, Bobby envite m, by the way, m kwè an janvye li ye, m M pa raple m dat la non, m ap ban nou challenge sa, tout moun ki sou Facebook k ap gade m la yo live sou pa m nan. 14 janvye. 14 janvye, depi ou se Miami, Fort Lauderdale oubyen nenpòt kote ou ye an West Palm Beach, there's a bike ride challenge. M ap ban nou plis detay, m ap ladan l this year. E so make sure nou patisipe, se pou yon great cause. So Facebook mwen k ap gade m live la, gon jan pou n ye, kenbe yes nou pou n patisipe, ok? Kenbe yes nou. Nou pral pran poz mizikal, n ap retounen talè a nan anbyans lan la, paske nou fenk kòmanse la. Bobby, fò m di w gen anpil gwo sipèsta ki branche la sou paj mwen an la, nou gen Chouquito Ecstasy, Big up, big up à tous les massifs, big up à tous les massifs, big up, big up. Anpil moun Chili ki branche la tou, so that's what's up. Big up. On est sur Tropical DJ Groove Motion Radio Canada, Bobby X et Will. Vendredi 20h, 22h, c'est comme ça on fait, c'est jamais autrement. De la bonne musique, des sons qui tuent. Eh, les deux sans nom, les deux mecs qui sont toujours au top. Eh, c'est comme ça. Flav nan lakou a, fò n jwe mizik sa kanmenm. Flav in the house. Let's go, baby. Montréal, big up, tous les massifs. Ou gen dwa gen chans tande gason di w men le syèl san konfesyon. Cheri an mwen pwoche pi pre, m anvi di w yon verite. Avan ou mwen pa t janm gen chans pou lanmou nan nivo tankou l te siwo. Mwen pran feeling nan ou, ayayay, m ap fou pou ou. Ou enspire melodi mizik mwen, ou konpoze senfoni refren mwen, ou fè pi bèl amoni nan kè mwen, ou se melodi tout nanm mwen. Manmi cheri fon ti gade sakrifis pou ou menm sèl m aksepte fè. Mwen pa renmen sou kondisyon, cheri se vre, se tout bon vre. Anpil fwa fanmi vle pale, rive di relasyon sa pap janm mache. Swete w reyalize.